Bonjou mes amours, bonjou, bonjou, nou gen kèk jou nou pa wè Nit, nou konnen depi nou tande vwa sa se Nit Joseph ki tounen nan kay la avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a mwen pral moutre nou kòman mwen prepare yon resèt byen fasil, isi Brezil yo rele torta de frango. Torta de frango. Nou pral wè kòman mwen pral prepare resèt sa. Nou wè la mwen genyen vyann poul la, sa se blan poul mwen bouyi epi ki vin konsa. Se pa avèk men mwen rape l li vini konsa. Jis si yon moun ta renmen wè kòman pou lè w bouyi l pou l vini konsa, ou kapab kite nan kòmantè a epi m ap jis fè yon ti bout videyo pou m moutre w kijan pou fè l. La mwen genyen yon peti mayi ki vini nan bwat la, mwen jis vide l epi mwen retire dlo a. Mwen genyen yon zonyon mwen rache, mwen genyen tomat rache, epi mwen genyen yon ti piman. La mwen genyen pèsi rache, epi mwen genyen sòs tomat. Sa yon sòs tomat ki vini tou prepare, ou gen dwa itilize l pou fè pizza. La mwen genyen yon ti lay mwen achte ki vini tou prepare, mwen achte. Mes amours, resèt la genyen 2 etap ladann, mwen pral pase pou premye etap la. Ann swiv ansanm avè m kòman ke mwen pral pase pou premye etap la. Ok mes amours, pou mwen pase pou premye etap la, nou wè la mwen genyen chodyè mwen ki cho. Mwen ap mete yon ti lwil, pa fòseman, ou pa bezwen mete anpil. M ap mete yon ti lwil ki kapab yon 2 kiyè lwil oubyen yon 3 kiyè lwil. Ok. Mwen ap mete yon ti lay, sa ke mwen te montre nou an. Kounya mes amours, m ap adisyone zonyon an. M ap kite l jis pou l fri yon 5 minit. Se yon resèt ki trè fasil ou kapab fè avèk engredyan ke ou genyen lakay ou. Se pa yon resèt ki difisil e se yon resèt ki vrèman gou. Swiv ansanm avè m epi w ap kapab fè resèt sa byen fasil. Ok mes amours, nou wè la, zonyon an gentan fri. Kounya mwen pral adisyone lòt engredyan yo. Mwen gen yon ti piman. Mwen ap adisyone tout rès engredyan yo ansanm. La mwen te di nou mwen gen pèsi. Tomat la mes amours, li enpòtan, jis nou konnen nou pap mete dlo nan resèt la. Se tomat lan ki pral bay resèt la yon ti dlo. Resèt la mes amours, li pa sipoze gen dlo paske pat la mwen pral fè an, masa a mwen pral bat la, mwen pral bat yon pat. N a pral wè kòman mwen pral fè dezyèm pati an mwen pral fè a. Se avèk farin mwen pral fè l, se tankou yon pat mwen t ap bat pou mwen fè gato. Mwen p ap mete, se lèt m ap itilize, se menm jan tou. Vyann nan mwen ap prepare a, li pa bezwen gen dlo, li sipoze rete sèk jis lè mwen mete l nan fou an pou li kapab sòti nòmal. Kounya mes amours, mwen mete sòs tomat la. Mwen te mete vyann poul la, se pou toujou mete li bouyi avèk yon ti sèl. Jis w ap fè yon bagay, w ap fè manje, w ap toujou goute l tou si l manke sèl pou kapab mete. Ou kapab mete mezi, valè engredyan ke ou vle mete, e tout kalite epis ke ou manje, ou kapab mete. La mwen mete yon ti poud magi. Si mwen goute l tou, mwen wè li manke, mwen ap mete yon ti bagay. Kounya mes amours, mwen poko mete, sèlman vyann nan mwen poko mete avèk mayi m nan. Kounya mwen ap itilize vyann nan apre pou mwen kapab vide mayi a. Ok mes amours, men premye etap mwen an. Mwen adisyone vyann nan epi mwen adisyone mayi a. Si ou vle tou, ou gen dwa pa bwase mayi a nan vyann nan, apre ou vide l anlè l jan ke mwen pral montre nou lè fini. Li sipoze sèk, li pa sipoze gen dlo ladan l, li sipoze vrèman sèk, jan nou wè l la, li pa gen dlo ladan l. Ok mes amours, mwen panse ke resèt la bon. Premye etap la bon, mwen etenn fou a. Kounya mwen ap mete li de kote epi pou nan ann swiv ansanm avè m dezyèm etap la. Ok mes amours, la mwen pral pase pou dezyèm etap la. Dezyèm etap la, nou wè mwen itilize yon blendè. Mwen mete 2 grenn ze. Si w ap fè anpil, w ap fè plis, oubyen ou gen dwa fè menm mezi ansanm avè m tou, ou mete 2 grenn ze. Mwen itilize yon tas lèt. Epi mwen ap itilize yon kiyè ledven yo fè gato a. Mwen ap itilize yon tas edmi farin paske mwen pa fè anpil. Epi mwen ap itilize 2 kiyè mayizena, mayizena pou li kapab rann farin nan rete byen sèk. Mwen itilize 2 kiyè mayizena. Mwen poko mete farin nan, m ap jis mete sa fè yon ti blende tou piti pou m ka adisyone farin nan. Mwen te bliye mete yon ti lwil mes amours, fòk ou mete yon ti lwil oubyen bè tou, men lwil lan li vrèman enpòtan. Kounya mwen pral adisyone tas edmi farin mwen an. Sa se tas edmi farin mwen an mwen pral adisyone. Ok mes amours, kounya mwen pral mete l blende ankò pou l kapab byen likid jan ke nou bezwen l lan. Ok mes amours, kounya mwen fini avèk preparasyon engredyan. Sa se vyann nan, nou wè kòman ke mwen te prepare l. Sa se pat la. Nou wè jan l byen likid, li pa sipoze dlo non. Li sipoze kenbe. Ok, kounya la pou mwen kòmanse, sa se fòm nan, ou gen dwa fè l nan fòm ke ou vle. Sa se fòm nan. Ann swiv ansanm avè m. Pandansetan nou mete l, si l manke nou gen dwa mete yon ti bagay. Ok mes amours, mwen gentan adisyone tout vyann nan. E nou wè kòman mwen te melanje mayi an nan vyann nan. Ou menm si w pa vle fè l konsa, ou gen dwa simen mayi a anlè l. Si ou pa vle tou, ou gen dwa pa itilize mayi an menm. Men si ou vle mayi an ladan, ou kapab itilize l. M ap fè menm jan pou lè m te kòmanse a. Ok mes amours, nou wè kòman mwen vin, mwen vide rès pat la sou li, epi mwen ranje l byen sou li. Pa bliye toujou mete fou a cho. Mwen menm mwen pa janm di men konbyen minit pou fè mete fou a cho. Toutotan fou a pi cho, li pi bon. Paske depi m kòmanse a, mwen mete fou m ap cho. Kounye a mwen pral mete li nan fou, epi m ap tounen mes amours pou m moutre nou kòman resèt la ye. Coucou mes amours, men rezilta resèt mwen an, men rezilta resèt la, nou wè resèt la kòman li sòti, men rezilta resèt mwen an. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, pa bliye bay videyo a yon like, abòne epi kite kòmantè pa w, panse pa w de resèt la. Ok, kounye a mwen pral koupe resèt la, mwen pral koupe resèt la jan m di a. Ou gen dwa tou tranche l epi lè l frèt ou mete li nan frijidè. Se yon resèt ki trè fasil epi ki byen gou. Ou gen dwa prepare li nan fèt. Ou gen dwa prepare resèt la nan nenpòt seremoni. Ok mes amours, mwen fin tranche li, kounya mwen pral retire yon tranch jis pou nou wè kòman resèt la sòti. Ok mes amours, li toujou cho toujou, nou kapab wè l ap bay yon ti chalè. Men resèt mwen an. Nou wè kòman li sòti. Vrèman gou mes amours, se vrèman bon, vrèman gou ti resèt sa. Nou kapab fè yon ti diri, yon ti sòs pwa epi tou nou itilize li sou kote manje a. Nou kapab prepare resèt sa nan nenpòt seremoni. Ou menm k ap gade videyo a ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa, pa bliye abòne, kite yon kòmantè pou di m kòman w wè resèt la. Si ou konn fè l deja tou pou w ban m ide pa w. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Ciao, à la prochaine mes amours.